kòman nou ye? Non m se Evens Paul. Nan videyo sa a, mwen pral montre w kijan ou kapab fè demand viza pou Meksik. Si w ap viv Ayiti, w ap viv Chili, w ap viv Sendomeng, w ap viv nan kenpòt lòt peyi, kòman ou kapab fè demand viza touris pou Meksik. Ok, si w bezwen fè demand viza pou Meksik, w ap sèlman bezwen genyen Google sou telefòn ou oswa sou laptop. Donk, pou fè sa, n ap antre sou Google. Avan nou kontinye, n ap mande si se pou la premyè fwa ou tonbe sou videyo sa a, ebyen pa bliye pataje l avèk zanmi, avèk fanmi, pou yo kapab jwenn enfòmasyon sa a. Non m se Evens Paul, ann kontinye. Ok, e w ap vini sou Google. W ap ouvri Google, pa egzanp, la nou pral minimize ekran. Ok, la n ap vini sou Google. La, w ap ekri Visa Mexicana para Haitiano. W ap klike sou li konsa. Ok, w ap vini la, w ap jwenn opsyon sa. Ok, la, nou gentan rive sou paj la. Donk, la, kisa ke w ap fè? W ap vini la, pa egzanp, la nou di, yo di nou destino. Ki peyi destino? Se Meksik. Ebyen la, nou pral chèche Meksik. Ok, la nou gen Mexico. W ap vini la, w ap seleksyone Mexico. Ok. W ap vini la, yo di ki tip de viza. La w ap vini la, w ap klike kote ki di visa de entrada. W ap klike sou visa de entrada konsa. W ap vini la, kote li di seleksyone nasyonalite w. W ap vini la, w ap ekri H, w ap seleksyone Ayiti. Ok. W ap vini la, kote ki di pays de residiendo en, residiendo en Chile. W ap viv Chili, pa egzanp. Residiendo en Chile. Ou seleksyone Chili. Si w ap viv Ayiti tou, ou seleksyone Ayiti. La, n ap ba ou yon egzanp pou yon moun ki Ayiti. Oubyen tou, ann di pou yon moun ki Chili. Ok, w ap seleksyone Chili. Ok, la n ap wè enfòmasyon sa a li disponib. Si nou mete l an espanyòl, ok, li di, esta información está disponible en el sitio web visahq.com. Ok, li di pou al sou paj lan, kounye la, w ap fè klik la kote ki di ir a visahq.com. W ap vini la, w ap klike konsa. Ok, la n ap wè nou gentan sou yon lòt faz. Donk, kisa w fè la nan pati sa? La li di aplica en línea. La yo di si w gen dout ou kapab rele nan nimewo sa, 24/7 ou kapab fè sa. La w ap wè la gen yon lòt nimewo kote ou kapab rele nan migrasyon. Ok. Donk, n ap kontinye. W ap vini la kote ki di aplica en línea. W ap klike la konsa. Ok. La, w ap klike la. Apre sa, w ap vini la, kote ki di tarjeta turista electrónica. La, n ap jwenn de tip de tarjeta. W ap jwenn tarjeta de visita electrónica, tarjeta de turista electrónica. Si w bezwen yon viza touris, yo rele sa tarjeta. Donk, w ap klike la konsa, viza touris, w ap wè pri an se 59 000. O sea, nou di 59 000 pesos chilyen. Donk, ann di 59 dola. Ok. Donk, w ap vini la, pa egzanp, si se viza, si w bezwen tarjeta de visita electrónica, tip de sa, de tarjeta sa, w ap vini la, w ap wè li, ou klike sou li, imedyatman ou klike sou li, w ap wè pri an monte, paske sa li menm se 69 dola. Ok, Donk, nou di se touris la. Donk, ok. W ap seleksyone touris la konsa. Apre sa, w ap vini la, kote ki di 180. Ok, kote ki di 180, w ap seleksyone sa konsa. Apre sa, w ap vini kote ki di tiempo de procedimiento. W ap wè la, tiempo de procedimiento, yo di w menm jou a. Ok. W ap vini la, w ap wè pri an se total e 59 dola. Ok. La, w ap vini la, w ap mete nimewo paspò. N ap wè la, yo di nombre, o sea, eskize, olye de nimewo paspò, se non konplètman. W ap vini la, yo di pou mete non, menm jan li ye nan paspò a. Nombre como se muestra en el pasaporte. W ap vini la, w ap mete non ou la. Ok. Apre sa, w ap vini la, pa egzanp, m ap mete Evens. Evens. Ok. M ap mete siyati an Paul. Ok. N ap wè. W ap vini la, w ap seleksyone sèks ou, maskilen oubyen feminen, sèks ou. Sèks ou se maskilen oubyen feminen. Nan ka sa a, pa m nan se maskilen. Ok. La w ap vini, w ap seleksyone dat de nesans ou. Tu fecha de nacimiento. W ap vini la, w ap seleksyone mwa ke ou fèt la. Pa egzanp, mwen di mwen fèt an jen. Egzanp. E konbyen jen? Mwen di mwen fèt 4 jen. La, yo di w ki ane. Mwen di mwen fèt nan ane, pa egzanp, 94. Ok. Nasyonalite, ou seleksyone Ayisyen. Ok. Ki vle di, yon fwa ke ou te seleksyone Ayiti depi anlè an, nan premye pati an, ebyen, lè w vini kote ki di nasyonalite a, w ap gentan jwenn Ayiti. Ok, nasyonalite ayisyèn. Si w gade la, kote ki di tu país de nacimiento, por favor, seleccione. La yo di w peyi ke ou fèt lan, seleksyone l. Donk, la mwen di mwen fèt Ayiti. Mwen ekri Ayiti, epi m ap jwenn Ayiti, m ap seleksyone Ayiti. Ok. La yo di país de residencia. Ki peyi kote w ap viv. Pa bliye, depi nan premye pati an, nou te seleksyone w ap viv Chili, ebyen, otomatikman Chili parèt la. Nou seleksyone Chili. Paske se Chili ke nou te seleksyone depi oparavan. Donk, kounye la, yo di tip de dokiman, nou di paspò. Ok. Nou di paspò. La yo di pou nou mete nimewo paspò a. Aprè, pasaporte, documento de viaje, ki vle di pou vwayaje ou bezwen genyen yon paspò. Donk, nou mete, pa egzanp, nimewo sa a konsa. Sa se yon similasyon. Aprè sa, w ap vini la, kote ki di país emisión, por favor, ki vle di ki peyi ki ba ou paspò sa. W ap vini la, w ap seleksyone Ayiti. Paspò sa a, se yon paspò ayisyen, epi w ap seleksyone Ayiti. La yo di w, fecha de emisión del pasaporte. Ki lè yo te ba ou paspò sa? Ebyen, ki dat yo te ba ou paspò a? Yo te ba mwen paspò sa, pa egzanp, an mas. E ki jou yo te ba mwen? 3 mas, ane 2020. Egzanp. La yo di, fecha de expiración del pasaporte, ki vle di, ki lè paspò sa l ap ekspire. Donk, nan ka sa, w ap vini la, w ap seleksyone, pa egzanp, mwen di paspò sa l ap ekspire an mas. Mwen seleksyone mas. W ap vini la, yo di w konbyen mas, mwen di l ap fini 3 mas. Nan ki ane, pa egzanp, l ap fini an 2026. Ok, la nou deja klè. Lè w rive nan pati sa, yo di viajando por, w ap vwayaje nan machin oubyen dans l'air. Ok, la nou di se dans l'air ke n ap vwayaje nan, pa egzanp, sou avyon oubyen machin. En tierra o aire. Ebyen, la, m ap seleksyone avyon. Lè ou seleksyone avyon, la yo mande pou mete nimewo vòl la. Pa egzanp, mwen di sa se nimewo vòl la. Egzanp. La yo di pou mete non konpayi an. Pa egzanp, mwen mete Avianca. Avianca. Ok. La mwen mete A B, eskize mwen, mal ekri l, Avianca. Ok. Mwen mete konpayi Avianca. Sa se yon similasyon, pa bliye ke se yon similasyon ke li ye. Donk, w ap vini la, pli ba, kote ki di punto de llegada, ki vle di nan ki airport w ap antre nan peyi sa. Donk, punto de llegada. Donk, w ap seleksyone la, n ap wè tout airport sa yo, se airport Mexique yo ye. Donk, si m ta di Aeropuerto Internacional de Valle de Fuente. Fuente, Fuente, ok. Mwen seleksyone airport sa, egzanp. La yo di nan ki dat w ap antre. La w ap seleksyone fecha, ki lè ke w ap antre nan peyi Meksik. La si m di nan peyi Meksik, m ap antre 21 desanm. M ka di m ap antre 21 desanm. La m ap seleksyone dat ke m ap antre an. M ap antre 12 21 2022. Ok. Pa pwoblèm. Ki lè m ap sòti? La, m kapab di m ap sòti le 29. Pa gen pwoblèm toujou. M ap sòti le 12, e le 29, 12èm mwa. Pa gen pwoblèm, 2022 an. Ok. La, se dat ke m ap antre e m ap sòti. Sa, se yon egzanp ke mwen bay. Donk, la, yo mande non otèl kote ou prale a. Pa egzanp, mwen di, mwen prale nan otèl Ritz Hotel. Ok. Ritz Hotel. Ritz Hotel. M ap vini la. Yo mande pou mete direksyon otèl la. Pa egzanp, mwen di otèl sa rele Avenida Francisco. Pa egzanp, mwen mete sa konsa. Donk, sa se direksyon otèl la. La, yo di oubyen direksyon òganizasyon. La, n ap kite sa konsa paske li pa obligatwa. Donk, w ap vini la, w ap di, yo di motivo del viaje, ki vle di ke pou kisa w ap vwayaje. La, nou di motivo del viaje se touris. N ap seleksyone la, touris. Men pa gen pwoblèm. Donk, w ap vini la, kote ki di por favor especifica. Donk, ok, la nou di actividad creativa, ki vle di aktivite touris, actividad creativa. Ok, m ap seleksyone l konsa. Yo di dirección permanente. N ap mete direksyon permanente la. Ok, nou mete l konsa. Apre sa, w ap vini la, pa bliye nou te di se pou ki kote nou pral vwayaje, se dans l'heure. La yo di nou, por favor adicionar, le gustaría que registráramos su viaje en la Embajada de Estados Unidos de América en México. La, pou yo anrejistre la, y ap touche 30 dola. La, nou di non, paske nou sèlman bezwen ale Meksik. Donk, ok. Donk, w ap vini la, w ap klike sou guardar cambio. Pa egzanp, nou klike sou guardar cambio. Ebyen, kounye la, nou deja rive nan pati peyman. Donk, w ap vini la, w ap seleksyone kòman w ap peye. Ou kapab peye sou tarjeta de crédito autorizada oubyen PayPal. Donk, si nan ka sa, ou gen PayPal oubyen tarjeta de crédito, w ap vini la, ou seleksyone tarjeta de crédito. N ap wè non m deja monte. Tarjeta de crédito, la w ap mete nimewo kat ou, dat d'expiration kat lan, e nimewo sekirite an. La w ap mete direksyon de envío, yon email. Ok, w ap mete la, w ap seleksyone eta kote w ap viv la, pa egzanp Chili. Ebyen, la w ap mete kòd postal lan. Epi la, si w vle sere, kòmsi, done yo pou lè w ap fè yon lòt demann, ebyen, ou kapab seleksyone sa. Sinon, ebyen, ou nik klike la, Orden de envío. Ebyen, la ou deja peye viza elektwonik sa. Donk, sa se fason ou kapab fè demann viza elektwonik lan pou peyi, pa egzanp, ann di, si m ta mete yon nimewo, bon, m pa bezwen mete nimewo, donk, sa se just yon similasyon. Donk, lè ou klike la, ebyen, ou deja fè peyman sila. Donk, sa se konsa ou kapab fè demann yon viza elektwonik nan kenpòt peyi ke w ap viv, ou kapab fè yon demann viza elektwonik pou. peyi Meksik. Donk, e jan m toujou di l, nou konnen gen anpil moun ki p ap kontan jan de videyo sa yo, men ou menm ki tonbe sou li, pa bliye Evens Paul la pou l ede w, pou l ede w e pou l fòme w. Donk, nou sou chanèl pa nou an ki se Ayisyen Ini. Se jan de videyo sa yo nou bezwen pou nou kapab ede kominote ayisyèn nan. Donk, nan sans sa a, m ap mande kolaborasyon nou, se pataje, kite kòmantè, e tout, si nou ta gen dout, pa gen pwoblèm, nou kapab kontakte m, e pa bliye nimewo sa yo tou, se pou nou kapab kontakte imigrasyon, pou nou kapab, e si nou gen dout de pwosesis la. Pa bliye non m se Evens Paul, ebyen n ap rewè ankò nan yon lòt videyo.